Rete konsa. Èske w wè? Konsa monchè. Yo! Poukisa w konnen m rele w la? Jisteman ke pou n pale kèk bagay. Pale de kisa? E, kòm ou di m pale de kisa, sa vle di ke pou m eksplike w de jèn o no jou, oubyen kòman sitiyasyon peyi nou an ye. Gen anpil bagay, ann pale. Ok. Èske ou twouve l posib oubyen ou twouve l lojik pou yon fi fè yon nèg konfyans? Imajine w, yon bagay sere jis anba yon pantalon oubyen yon jip, li mete kilòt, li mete kolan, pou w avè l nou de sèl, l arive desann li pou ou. Epi ou menm, kisa w gen pou wè? Lè w fin rive nan, kòman m te ka di l? Vin rive nan lye sa avèk fi an menm. Ou fin fè sèks avèk fi an menm. Se paske l fè w konfyans menm. Epi pou w jwenn gason al mete l deyò, èske l ta vle l bon? Monchè, yon kote l pa bon, men gen yon kote, se yon twofe. Paske lè w fin rive tout etap sa yo pou yon patnè w. Paske menn, vibe la kisa? Depi w pa montre kèk blòdè, kèk patnè w, men kòman bagay la te ye, ou pa satisfè paske se yon twofe n ap leve. Yo! Ou menm ki di tout moun sa menm? Non, ban m di w, ban m esplike w. Non monchè, non. Ban m esplike w. Se ouvè pye n, ouvè pye n, papa, ouvè pye n. Depi w wè sa gen bagay nouvo, man. Bagay. Se, mwen, nou konnen m t ap soufri anpil. Soufri kisa? Nou ka fè makak nan baz la. Depi w wè sa w ap moute moun, manman. Èske w konn se manzè ki t ap fè makak anba a menm? Se manzè ki t ap fè makak anba a menm, èske w. Jessica menm! Ah wi, m konn manzè, sa l genyen woy. Ou sonje yon lè nou te chita, nou t ap pale bagay, lè l ap pase m rele l fè stil. Manzè vwayaje menm. Ah, mas kòman k vwayaje Hollanda, ki bagay vwayaje? Manzè gentan nan baz. Nan baz de ki sa w pale? Depi w wè sa ou fouke w top top. M pa nan tout bagay, m gentan kraze. 1 0. Se sa m t ap pale a misye talè a menm. Oh oh l te bay yon ti bagay konsa. Oh. Manzè a gen plezi wi papa. Ban m poze w kesyon freo. Sa menm pa gen kesyon a repoze m nan. M gentan kraze. Ok, m pa gen pwoblèm avè w de kraze ou gentan kraze. Wè jounen jodi an, nou ka di sa nou vle sou kèk jèn fi, yo menm ki koz. Paske yo pa kenbe tèt yo. Avan m te bay yon jèn gason kouche m, m t ap chèche konn kiyès ou ye avan. Ah non. Anvan mouche pale, konn sa w ap di. E m konn sa m ap di an trè, trè byen, trè byen. E m vle w met sa nan tèt ou. Mesye nou gen ti sè, nou gen ti kouzin, nou gen fanmi tou. Poukisa lè n oblije fin kraze yon jèn fi, nou oblije vin repete l nan baz? Ok, ban m di w yon bagay. Si w pa di Frito, Frito pa di m. Kòman y ap fè konnen? Mesye, jan de tip sa yo pa bon, mesye. A son fake misye te nan baz la. Se pa fake, men. Ou pral di sa, monchè. Mesye, wè, sa m ap di nou, mesye. Ou wè jèn fi yo kounye a? Yo sanwont anpil e yo salòp anpil, men. Ou konn poukisa? Yon jèn fanm ki chwazi avè w. Ah, monchè, paske e m pa di ki chwazi avè w. Paske lè w yon jèn fi, avan w pral kouche ak yon nèg, fòk ou analize moun nan byen. Imajine w menm. Nou mal wi men, nou mal anpil. Se pa yon kesyon de mal men. Se pa yon kesyon de mal men. Paske m ap soufri anpil pou m reyalize sa. E pa kesyon de soufri menm. Men se pa lanmou non konvenk. Lè w pa wè moun nan gen menaj. Yo, si tout fwa ke ou menm, ou kraze menaj moun nan men. Tandis se son kraze ke ou te bezwen menm. An aprè menm, moun sa fè mal, ou pa sot sou men. Monchè, sou ka ale ale. Ou wè sa m ap di nou, sou ka ale ale. Sa m ap di nou, ou pa pati de, lè nou kite. Jan sans depa jan de vi sa ou sipoze kite. Al bwè gwòg, al bwè gwòg. Al bwè gwòg, al legliz. Elimine m nan lis zanmi. Al legliz, al legliz. Elimine. Al legliz, al legliz, al legliz. Al legliz. Non, se jenn gason nou ye mesye. Yo, ok, mèt fout ale men. Ou pa gen jòf la. Yo. Kite vye bagay la ale men. Yo, papa. Kenbe sa antre nou. Wè vye nèg la te pran pòz li zanman nou. Li fè kòmsi li pa konn di moun konsa. Ban m ti jòf, ban m ti jòf. Wè men. Men vye foto. La. Epi pou pa di m sa, ou twò fè toujou. Wè, wè dezyèm, wè lòt ti fanm nan. Ou pa wè. Wè, nou gen pou nou fè misye wont. N ap pwouve sou ou. Yo! Kote w ap fè menm? Chè isit m ap fè. Men m ap jwenn ak madanm mwen nèg pou nou mache pou nou damou. N ap taye zèb. M damou papa. Rete konsa. Èske w wè? Konsa monchè. sa e pa da ou. Dat m pa wè misye, mesye. Dat mwen mesye, pou dat m pa wè misye. Jodi a m kontan wi papa. Ak gen menm. Ak gen la papa. Pa dat, m pa fout yon kout bra ak yè. Non monchè, bon e pa mouye menm. E frè misye. Ak gen la. Ap la m poze menm, sa fè kèk tan wi papa. Pa anpil tan menm. E sak jere menm menm? Frero, ban m di w. Ou te avèn mwen avèk mwen alèz. Oh anpil monchè. Ou konnen lòt de patnè yo tou Rago ansanm avèk Fito. Ou konn nèg sa yo. Wi monchè men gen kèk jou pa nèg sa yo pa nan de sa yo menn. Ou konnen pa vire nan baz menn se sak koz. Bon m te anba avèk nèg yo. Jodi a oubyen yè? Wi kounya la menm. Oh tèt chaje. Men nèg ap di yo pakèt seri de bagay m jis pa m pa kontan m deplase. Bon m konnen nèg yo real monchè m pa panse se bagay. Non pa bagay ki grav non men pito bagay ki te grav men. Banm di w bro. Mwen avèw nou zanmi. Anpil. Èske w te raple lojik si pa egzanp ke ou fin kouche yon fi, pou ta fè foto l oubyen videyo l, pou ta vin montre moun li, pou ta di m sa? Kèt! Èske l lojik? Gen nèg k ap twouve l lojik, men gen nèg ki p ap twouve l lojik. Men kòm se mwen w poze kesyon an, m ap reponn. Yow, sa pa gen kenn sans sa fè. Tankou pou w fin kouche yon moun, epi ou pran foto l, oubyen ou pran videyo moun sa men w ap montre yon lòt moun. Yow, ban m di w yon bagay. Premye bagay m vle yon nèg konnen, wè pou w kouche yon fi, Se yon bagay ki difisil. Pou kouche yon fi fòk ou son chwazi. Paske e pa kenpòt nèg ki ka wè fi sa pou li met men sou li. An alèz. Si fi a met jip, li met jip, li mete kolan, li mete kilòt, yow, pou yon moun deside ba w bagay sa yo, fòk ou respekte sa menn. Se pa yon bagay ki bon pou moun fè. Men pa kont, ka gon nèg ki bon blòd ou, pa mande sa. Ou pull up li ou bay gad ti videyo a wi. Ou ka bay gad ti foto a. Ou pa konprann? Sa vle di ou ka konn. Mwen menm, m pa ka di yon nèg fè l, m pa ka di yon nèg. M pa gen pwoblèm ak sa w di a. Ban m di w. Mwen menm, m pa gen pou mwen avèk yon fi ke m pral rive nan relasyon avè l, pou m pral arive pran telefòn, pou m pral nan filme, oubyen pou m pral nan fè foto oubyen videyo dekwa. Yo, li pa gen sans. Ban m konprann. Paske m toujou di, ou wè jèn fi kounye a, m ap trete anpil nan yo salòp. Ou konn poukisa? Ou konn poukisa m ap trete anpil nan yo salòp? Paske yo pa chwazi nèg pou yo ansanm avè. M konprann sa w di a. Sa s on fè nòmal men tou ban m di w yon bagay. Rele tan, momantaneman bro, avèk bagay timoun 2000, timoun 2000, timoun sesi, timoun sela. Yow, mond lan kraze. Sa vle di nèg la gade, li gon timoun 2000 nan men li, k ap fè zizi sou TikTok la. K ap ponpe, gouye, bay plezi menn. Yo, ou panse nèg la p ap fè ti videyo? Yo, m konprann ou. M konprann ou. Sa ka rive mwen menm, m di w m p ap fè l. Men, nan moman la bro, m pa ba w manti. Depi yon nèg jwenn yon timoun 2000, depi l jwenn aksè fè foto a, fè ti videyo a, y ap fè l. Pase yo, medam yo pedant anpil menn. Konprann? Freo, m pa gen pwoblèm avèk sa w di. Men mwen, antanke gason, m gen de bagay k ap fè m mal. Ou konn poukisa? M gen bagay k ap fè m mal pou jèn fi yo. Paske lè w jèn fi, avan w livre kè w, avan w desann jip ou oubyen pantalon oubyen kilòt ou bay yon jèn gason, ou dwe analize jèn gason sa kiyès ki li. Dabò, se sa. Se sa k an premye. Paske m di anpil fwa li pa fè sans menm. Pou yon jèn gason, pou yon fi, ou fè kò l pou ou menm, epi w al fè videyo l, foto l, pou al moutre. Pou al moutre baz li menn. Se enposib, se enposib. E menn. M gen sè tou menn, m gen kouzin tou menn. M gen fanmi tou menn. Kiyès nèg ou konnen, daprè w kiyès nèg ou konnen k fè sa menn? Bon mwen menm, m konnen nèg yo, m panse nèg yo pap nan jan de bagay sa yo, m panse si yon bagay nèg yo ta fè yon bagay, yo, banm m analize pou mwen, ki nèg ki ka fè l? Banm di w. Yo, kenpòt nan nèg yo ka fè l. Poukisa? Nèg yo alèz nan baz la men. Yap difisil pou nèg yo kraze, sitou si fanm nan tap fè chèlè pou nèg yo pa moutre l. Ebyen, se sa menm. M pa gen pou m wè avèk yon fi ke m ap flannen, ke l pa vle m, epi lè l vin arive vle, pou m pral fè l wè m al fè foto videyo fè pakèt makak. Non. M mèt ap flannen nenpòt 10 an, e non plis ke. Ou wè depi w pa flannen, depi w pa renmen yon fi, gen seri de kote pa rive avè l, pa flannen l. Ou konprann? Nèg la rive di l ap flannen fanm nan lontan, fanm nan fè makak, lè fanm nan vin arive aksepte l, li fè, kiyès nèg ou konnen k fè sa nèg? Frito wi menn. Pa vre monchè. An verite menn. Misye vin ak video foto. Ah monchè misye vin ak video foto wi menn. Bèl afè mal menn. Apèn m ak Gago ap pale de sa wi menn. Bon m konnen misye kòm yon nèg ki gen sekrè menn. Yo eske manzè pat gen pwoblèm ak misye? Fòk nou konn sa yo, fòk nou chèche sa yo menn. Misye di sèlman li tap pale ak ti manzè, manzè ap fè makak. Konprann? Li di manzè ap fè makak, kounye a l fè manzè, l kraze manzè, li fè foto, video, l ap vin avèl. M tou deplase menn. Sa fè m mal menn. Mwen sèl sa map diw avan m ale. Wè menm fanm ou wè misye nèke pran fotol ak videol vin moute nan baz la ou ka sezi wè misye e madanm misye vin ye demen sa vle di foto Afè fanm sa, gentan gen nèg nan baz la ki wè l. Men se pwòp misye k moutre l ankò, demen misye ap regrèt. Ou mèt fè m konfyans tande. Pa gen pwoblèm. Pase lavi gen revè frè m. Yo frè m cheri. Yo sa fè m mal wi. Anpil love wi mwen m ap gaye la menn. Pa gen pwoblèm frè m. Rèd. Rete konsa, èske w wè? Koup sa bon. Rete konsa, èske w wè? Koup sa bon. Rete konsa, èske w wè? Koup sa bon. Damn man, talè m jwenn ak James, men m jwenn ak Fito la ankò man. E nèg sa yo jodi a son. Sa k pase cheri, sa k pase? Yo, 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 yo! Yo frè m, sa k jere man? Yo m pa ka kanpe non man. Sa k pase? M pa ka kanpe non. Oh, ou vle chita man, depi wè sa gen pawòl man. Oh, man. Blaze, blaze. Kòman w blaze, sa k pase? Ay, pa sa, chita, chita frè m. Koumanman! Sa k pase? A James blaze m monchè. Sa w ak James? M pa bon, nou nan baz la, sa w te ka ak James? Yo sa k pase menn? M vini nan baz la menn, ou konnen. Gon ti manzè m frape menn. M di nèg yo men ti manzè ta fè m pase mizè bagay, m jere may mwen. M panse se felisite misye ta felisite m menn. James? Wi a menn. M te kwaze ak James talè a tou wi menn. Sa misye di w? Bon, m panse yo e blood ak blood nou ye. Misye pa di m anyen non menn. Misye t ap di m li kontan wè m bagay men misye pa di m anyen menn. Misye bon misye kite nou chita kote nou chita la wi fache m pa konn si manzè se lakè ti fanm lan oubyen se sè m pa konnen. De ki ti fanm w ap pale la? Jessica men ti dam ki ret anlè a menn. Men manzè ap vini wi menn. Kote?